Cheri, ann fon ti chita la. M pa mache ankò vre. Ou konn m pa ka mache anpil, cheri. Konn sa. Ay. Gade vès PIDOM nan avan. Bon, cheri, kot bagay la m te mande w la? Bagay? Bagay m te mande w la, ou bliye? Oh, Dat m te mande w bagay otèl la pou n ale a? Sa w ap di la? Ah, ok. Ou te di pou nou al nan pisin, bagay sa yo? Al nan lanmè? Kòb la m te mande w la. Ah, kòb la. Ou konnen cheri, pa gen pwoblèm sa yo. Pwoblèm lajan, nou ka jere ti bagay sa yo. Ou konn sa, ou konn sa. Nou pa gen pwoblèm sa yo. M toujou gen kòb pou ou. E paske m bliye si w te mande m sa. Ou te dwe tou gentan di m sa, wi. Mèsi. Mèsi, wi. Mèsi, cheri. Gade fòm m genyen, pou m di cheri. Kilè n ap soti a? Ah. Bon, ou konnen. Chak lè n ap soti tou ou gen règ ou. Ou pa janm pare, chak jou ou gen règ ou. Ou règ sa ou menm. Ah, enben pa fòt mwen. Konbyen, nan konbyen tan ou genyen nan mwa? M te vle pou l te vini. E mwen ki ta vle l vini konsa, pa fòt mwen. Bon cheri, fò m ale wi. M pa ka rete. Oh, bon, talè ou menm 5 minit ou pa avè m la non cheri. Ah bon, m gen bagay mwen pou m al regle cheri, sa w ap di la? M gen bagay, m gen pakèt bagay lakay la pou m al fè. M pa ka rete. Ann ale, pase. M pa konprann menm. Sa w pa konprann nan? Oh, lanmou ap defigire de jou an jou. Oh. Ah, cheri. C'est l'amour fou. Oh, cheri, men yo pran valiz mwen. Kiyès ki pran l lan? Ou wè l vwala lè l pase pran valiz la l ale la. Ou vòlè pran valiz ou la? Wi. Non cheri, ou pa bezwen ale. Non, fò m pran bagay. Non cheri, ou pa ka pran valiz. Si l gen zam, li ka gen zam. Cheri, ou pa bezwen enkyete w. Non, ou pa bezwen. Oh oh, sa k misye gen la? Nèg sa yo genlè malad mesye. Sa k gen la? Yo, baz. W ap montre m vòlè, baz. Sa m te di w? Yo. M te di konsa m ap fè w jwenn kòb la ankò, baz. Gade, wè, m pa dwe di mwen menm. Mwen wout lan cho pi rèd. Pase m pa gen anyen la menm. Pase vire tounen se prete vire tounen menm. Prete m kòb la menn. Ok, ok. Prete m, gad mwen. Prete m 500 pèso, m ap ba ou l. M ap ba ou l menm jou a pita. Ok, n ap fè yon kou. Fò w ta ban mwen la enterè. N ap fè yon kou. Ou al fè yon kou vòlè. M ap anba a la avè l. Bò kot machann pate a. Depi w wè nou, m ap fè w sin pa telefòn. Depi w wè nou, epi tou kouri vini, fè kòmsi ou pran valiz manzè a, epi tou kouri avè l, epi mwen m ap vin jwenn ou. Si lapat nèg mwen, m pa fè l non, baz. M ap fè l, kè m ap sote aprè. E si lapolis te kwaze m sou wout, m pran bal wi. Hein? Yo, manzè panse l t ap bon sou mwen konsa menn. Yo! Nou menm wi. Li pa janm al. Raketè tankou nou wi. Depi m di l ann al nan otèl, li gen pwoblèm. Li toujou gen règ li. Règ li vini chak 3 fwa pa yon mwa. Sa l vle. E sa yo vle baz. Monchè, pa gen pwoblèm, m jwe kou a pou ou frè m, degaje w. Yo. Kòm ou mete l kanpe menn, pa rete non menn. Ey, kòb la ladan l. W a pran kòb la lè w rive menn. E valiz la? M ap jete valiz la. Jete valiz la nenpòt kote. Oh, oh, sa. Pa gen cho baz. N ap pale menn. N ap pale menn. Pran kòb ou menn. N ap pale. Sa vle di, manzè genlè panse l t ap bon sou mwen konsa, hein? On blonde konsa, SPIDOM konsa. Konsa w bay kou tande. Pran nòt. Ale. Bon cheri, apa w vini? Kounye a w pa jwenn vòlè sa? M pa gentan jwenn vòlè a cheri. Sa k pase menm? Kounye a poukisa w te kouri dèyè l lan la? Kounye a si l te gen zam sou li, l te Talè, ou di poukisa m kouri dèyè l la? Si m te jwenn misye, manje m t ap manje l la. Tèlman m t ap bat li. Ah, si l te gen zam kounye a? Sa m bezwen konnen, m t ap mouri m mouri pou ou cheri. M t ap mouri m mouri pou ou. Ah cheri, ou pa bezwen di sa. Kounya la gade yon ti kòb m fenk ba ou men nèg yo nèg pase yo pran l nan men w kounya. Kè m nève. Non, valiz la pa t gen anyen ladan l non cheri. Kòman sa? Oh, nan soutyen, oh, m pa t ap fè erè sa nan soutyen m kòb la te ye. A pa kòb la? Kisa m te met kòb la? M pa t ap janm mete l nan valiz mwen. Nan kisa l te ye? Nan soutyen m, bon, m wè m, bon, m wè kòb la nan soutyen. Sa w gen la cheri? Men cheri, ou ta sipoze met kòb la nan valiz ou cheri. Men pou l ale.